fèt? Se Gitane, mwen back avèk yon lòt videyo ankò. So, jodi an, konn kisa mwen pral fè? Mwen pral fè yon reyaksyon sou TikTok mwen konn ap danse yo. So, mwen pral pran yon TikTok, m ap mete l sou ekran an pou m fè reyaksyon ke lè mwen ap danse, kòman, like, m poko janm, lè m fin fè, tankou lè mwen konn fin fè mizik lan, mwen danse sou li, mwen pa janm pran tan pou m gade mwen, tèt mwen k ap danse. But jodi a mwen anvi fè sa, mwen anvi pataje l avè nou tou. And then, m ap di nou mèsi anpil, anpil, m pa konn konbyen mèsi pou m di nou pou sipò n ap ban mwen. Toujou sipòte m, toujou fè m share videyo yo. Please, share videyo yo, y ap vrèman enpòtan pou mwen paske chak lè w share videyo yo, gen yon lòt moun ki pa t konnen l, and then yo vin wè l, yo subscribe a channel mwen an, yo like, yo comment. So, mèsi anpil. Toujou fè sa, ou p ap regrèt sa. So, jodi a m pral fè reyaksyon avèk sou videyo sa m pral poste talè la. M pral mete l sou ekran an, and then n ap wè reyaksyon mwen menm lè m ap danse. M poko janm gade tèt mwen lè m fin danse. Pafwa m konn fin fè TikTok lan, mwen pa al gade videyo ankò. But jodi a m anvi fè yon reyaksyon pou m fè nou wè l tou. Men videyo a. Ok. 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 So, nou fin wè videyo an, wè. So, mwen resi gade mwen menm tèt pa m ankò k ap danse. So, mwen santi mwen fyè de se sa ke m ap fè an. E m p ap janm give up. Pa janm give up, ok? So, tout sa ke w renmen, wè tout sa w renmen, toujou kontinye fè l. Paske w pa janm konnen. Pa janm give up. E sa k fè mwen bezwen tatou la, m ap make never give up. M p ap janm give up. M ap toujou rete strong, and then pou m kontinye sa ke m renmen an. Sa ke m renmen an, fòk mwen fè l. Tout sa ou renmen, fè l. Tout sa ou pa renmen tou, ok, m ka di, ok, m pa renmen sa, m p ap fè l ankò. But, depi ou wè ou kontinye ap fè yon bagay, gen moun ki renmen w ladan l, toujou kontinye fè l. E sa k fè m p ap janm give up, m p ap janm dekouraje, even though gen moun ki ap pale mal, w ap toujou jwenn sa nan lavi, w ap toujou jwenn kritik, yon jan pou yo te ka dekouraje w nan yon sans. But depi w pa gen sa, ou p ap janm deko. Depi w gen sa, ou p ap janm dekouraje. W ap toujou rete strong, and then w ap rive kanmenm, believe me. Toujou kwè nan tèt ou. Pa kwè nan sa moun ap di, pa kwè nan kòmantè y ap fè yo. Paske w ap toujou jwenn sa sou wout ou. W ap toujou jwenn moun k ap pale w mal, w ap toujou jwenn moun k ap pale yon pakèt tenten anba kòmantè yo. But, se pa sa, e pa sa vi an vle, e pa sa w ta vle, but ou reziye w. Ou reziye w bouche zye w sou kòmantè, ou wè yo wi, but ou fè kòmsi w pa wè yo. Pou moun tankou moun k ap fè vye kòmantè, bagay sa yo, you know. But just pa okipe de sa moun ap di, pa okipe de sa moun ap fè sou ou. Just focus nan sa w vle an. And then w ap wè si w p ap rive. Mwen menm m gon bagay nan mwen menm, mwen relax anpil. E pa tankou pè m pè m pa ta joure moun nan back, non. Mwen just, you know what? M pa nan bagay sa, m pa nan bagay m pral di moun, reponn moun nan back, bagay sa yo. Non. Mwen just di ok. So paske m ap toujou, m met sa nan tèt mwen menm. Mwen di ok, m ap toujou jwenn sa sou wout mwen. Tankou pou yo anpeche w pa al fè sa w ap fè a. Depi w pa, ou just pase sou moun nan. Whatever sa l ap fè, ou pase sou li. Ou pa ka pa rive. Believe me. E sa k fè m ap toujou rete pozitif. M p ap janm dekouraje, even though n ap joure m, m konnen nou still renmen m. Yeah, menm si n ap joure m, nou renmen m. E m renmen nou tou. E sa k fè ke ou menm ki poko subscribe a channel mwen an, ale fè sa kounye a. Ale like li, comment, and then al follow m sou Instagram, al follow m sou TikTok, ale follow m sou YouTube, subscribe YouTube mwen an. So, yon lòt fwa ankò, Gitane ap pote yon lòt bagay pou nou. Thank you, guys.